Afè bay Redji sa m di w fò w kite l. Fò w tande konsèy ki pi gran. Ou pa ka ti sè pou w renmen mennaj gran sè w. Mwen te voye kè m ay renmen l. Men ou ka pase kè a lòd. Ou ka di non sa. Wi, m ap di non, wi. Ok. Men ou ka di non sa p ap fèt. E ban m di w Zazou. An verite, m pa ka di non. E wè nèg sa, se pou m gen kanmenm. Bon bagay sa gen lanmò jan w ap pale a. Antouka, pi ba m ap rive m ale mwen. Bye bye Zazou. Antanke zanmi m pa ta renmen mal pou ou. Mwen di non. Bye bye. Se ou li ye. Ann gade chanm nan la. Kiyès sa? Oh bebe, pase monte non. Ou anfòm, Julie? Wi. Wi, non. Ou pa sa w, Julie. Kote Jennifer? Li sòti, li pa la. Kote li di w l ale? Sa m konnen. Mwen demwazèl la leve, li mete bèl rad sou li, abiye byen frè, li sòti, li pa di m kote li ale. An bon, m panse se avè w li sòti paske w renmen pati avèk Jennifer. Ah bon? Li pa di w ki kote l ale, Julie? Non. Jòs mwen wè li leve, li mete rad sou li, li mete byen bèl, li sòti, se tout. Li pa di m kote li prale. Ok, men, etan mwen li pa la, m pap twò rete non, Julie. Kòman w wè ou pap ka rete a? Bon, Jennifer pa la. Oh, sèl Jennifer w te vin wè? E mwen? E tou Wedjy? Kòm Jennifer pa la, nou ka rilaks nou, nou pou pale bagay sa yo. Nou gen lontan nou pa pale. Julie, retire pye w sou mwen. Ti sè w parèt la di. Gade yon koze, li pa, pou jan m santi m alèz la, ou t ap fè m wont la, mon chè. Julie pa wont, men ou ka eseye konprann sa tou. Men si Jennifer parèt la, ki jan w panse l ap pran sa? Dayè Jennifer sa pa, Jennifer pa pran nan okenn fason. Dayè Jennifer pa pran nan anyen. Dayè sèl pye m ki sou, se sa k genyen. M pa ka mete pye m sou ou? Non Julie, pa bon. Dabò frè m wi, a kisa? Ok Julie. Ou konnen se sè m ou ye. Men poukisa ou leve pye m sou mwen? Ah bon? Pou Jennifer, si Jennifer vle, mwen avè w se frè sè nou ye, men antre nou de a gen yon relasyon. Julie, ban m di w, e, m p ap ka rete non, ban m ale. Kòman w p ap ka rete a? Bon, Jennifer pa la, Julie, m pa di w rete nan kay la bon. Jennifer pa la, gade koz, se pa avè m ou ye. Jennifer pa la, se mwen ki la. Ann ale nan chanm nan non. Nou pa pral fè anyen serye non. Li nan chanm nan non, Julie. An koze. Jennifer p ap konnen anyen. Si w pa di l sa, m p ap di l. Julie, non, m p ap di l. Ann ale. Sa w genyen la? Ale. Ann ale, Reggie. Ki kote, Julie? Ann ale, w ap wè. Lè nou rive, w a wè. Ann ale! Ann ale, Reggie. Ou pa wè m gade. Ou pa wè m. Ann ale. Mache, Julie. Ann ale. Ban m. Mache. Ann ale. Bonswa Zazou, kòman w ye? Mwen anfòm, gras a Dye. E pou mwen? Ah, mwen anfòm. Kòman? Ok. Mwen renmen sa, paske w anfòm. Paske li pa osi fasil vin toujou chèche kabann lopital. Wi, ou konnen. Bondye gen kontwòl tout bagay. Ok, se byen sa. Ki w ye la? Si pandan ke nou nan chanm nan la Johnny, epi Jennifer parèt la, kisa w panse k ap genyen? M di li p ap vini kounye a, li p ap vini, li sòti, li p ap vini. Johnny, kè m ap sote. Konn sa m ap di w? Ann pran yon randevou la non. Ok. La la, tande? Anvan w ale, ou pa di m kilè e ki jou, ki e ki bò. M kwè ke n ap gentan wè Johnny, m ap di w ki kote, tande? Ok, pa gen pwoblèm. Tande? Ok. Bye. Ok, bye bye. Kèt men, nèg la bèl, li anfòm. Waw! E li anbrase m tou. Ki mirak! Genlè m ap jwenn sa m ap chèche a. M santi m santi m nan po m. Oh! Men zen! E se m rele Wanda li vin pran m ta wi. Oh se m rele l. Oh! Poukisa a chak fwa m wè w ou toujou pran silans jis la kote w fèt? Se pa fòt moun nan non. Rezon an senp. Pafwa, konn ap fè yon bagay pou yon moun, epi men ou menm, oswa fi, ou pa jwenn yon moun ki fè l. Sa k fè sa? Toujou konsa. E se pou sa m chwazi fè sa. Pa pou sa. Bagay ok? Wi, tout bagay ok. Ok, ka danse? Si. Men, kote w prale la? Kote yon moun mwen soti la, epi m ap vire dèyè yo la. Ok, felisitasyon. Mèsi. Bon Zazou, nou gen tout sa, tout tan sa zanmi, mwen rekonèt ou, sa gen plizyè ane, pa vre? Ya. Ou pa janm prezante m Zazou antanke zanmi, sa k pase? Ou pa zanmi ankò? Bijou rekonèt mennaj la? Men wi, sa pa pou pwoblèm paske nou zanmi. Men toujou di lè w se yon zanmi ansanm ak yon moun, pa gen sekrè ap di sa. Pandan mennaj mwen tout. Men se nou de a k chita la, wi. Kòman mennaj ou la? Ou byen di wi, men se nou de a k chita la. E alò? Epi tou, si se pa t ou menm li te ye. Byen kontan m sou sijè sa a, paske pou jan nou te byen, nou te bèl sou sa. Se jis pou pa t fache. Ok. Sa vle di, ou tande pou sa m di w la, sa m di w la pa ta fèt. Sa vle di m pa di l pa ta fèt non. Men nou gen plizyè nan zanmi, ou pa janm di sa. Sa k vle di ke m pa gen yon nan vi, m pa gen yon konfyans nan li. Rezon ki fè m pa t vle di w sa, se paske pou tèlman m renmen w, mwen apresye w, mwen pa t vle pou zanmi an gate. Men si ou vle m pral fè yon bagay ki ka deranje w, mwen jis rete alèz avè w. Men, pou gras a Papa Bondye, ou vin sou sijè avè l. Epi tou, m ap fè w konn sa, mwen se mennaj ou. Mwen se mennaj mwen. Brèf, si w santi sa etranj, mwen renmen w. Se byen. Ok. Ebyen, m pa t vini la fòk pou m di w pou m te rete, m jis pase la, m wè w chita la. M di ban m vin sèvi w. M pa gen pwoblèm nan. So, ou te pa deranje? Wi, mwen ke fè sa. E ou menm? Mwen fè sa. Ebyen, kòm ou di, ou pa t toujou rete, m panse yon pwochèn fwa, n ap pale plis sou sa. Dakò, nou pale sou sa. À la prochaine. Dakò. Ale. Ok. Epi tou, kiyès ki anfòm konsa ou di? Pandan m ap rantre la, m tande w ap di w gon moun ki anfòm. Ki konsa? Aprè m ap pale wi tifi. Oh Jennifer, sèlman yon bagay ki te pase, m just m t ap pale yon sèl la. Ou ka rakonte m wi, m ap koute w. Oh, ou bezwen konn tout bagay tou? M bezwen konnen. Sa k ap ki fè w kontan konsa, m ta renmen konnen. Konbyen fwa lè yon bagay pase w ke w rakonte mwen l? Oh, m ka pa ka di w m pi gran pase w, men ou menm si w gon bagay, ou ka esplike m. E si l pèsonèl m pa ka di w? Epi tou tifi, sa w fè m la lòtrejou la menm? Epa m santi ou swiv mwen? Gade ke ti sè w, w ap sòti, poukisa w pa t ka di Julie, an nou sòti tou non? Men m pa t ap sòti pou granmoun an, m t ap sòti avèk mennaj mwen, m pa t wè sa posib pou m te pran w m te mete w dèyè m non. E dayè m pa swiv ou, se m pa, m sòti, m genlè nan menm kote m wè w. M wè w avè l, kounya m sou ou. A chita bò kote nou, dayè m pa swiv ou. Epi tou sa w te fè a Reggie pa t renmen m non. Kisa Reggie pa t renmen? M pa di w m pa t swiv ou? Ou te swiv mwen, paske w wè sab la dirèk. Non, se pa konsa. Ou pa tande sa m di w la Jenny? M di w konsa, pandan m ap mache, m wè w avè Reggie chita. Kounya mwen m al chita tou avè nou. E kisa Reggie gen li te fache pou sa la? Sèlman m di w li te fache, pa fè sa ankò. E poukisa li te pote w plent li pa t ka vin di m konsa ke li te fache? Sa ka rive l poko di w sa? Epi m ap tann Reggie pou l vin di m sa. Nan kisa w ye ansanm avèk Reggie? Paske lòtrejou m kwaze avèk Reggie, Reggie ap di m konsa fò m pridan ansanm avè w, se ke w nan bagay m ansanm avè l, pa vre? Sa m ta renmen nou ban mwen yon ti esplikasyon de sa. M poko fini sa avèk Reggie non. Paske fò nou ban mwen yon ti esplikasyon kanmenm. Anben, kòm mwen konnen m pa nan anyen avèk Reggie, m pa nan afè ak Reggie. Non, Reggie gon bagay l ap kache m, ou menm osi w gon bagay w ap kache m. E trè byento m ap dekouvri. Anben, poze Reggie kesyon sa. Si l di konsa se pou veye avè l. Paske Reggie gon bagay avè l, mwen m pa gen anyen avè Reggie non. Siman ke w gon bagay ansanm avè l, paske li pa, Reggie a pa pale yon jan ansanm avè m, se kòmsi ou gon bagay w ap kache m, li menm li konnen, epi li menm li pa vle di m. Dayè, m pa gen anyen ak Reggie. Wè, jou m ta konnen ke ou menm ansanm avèk Reggie, nou nan yon bagay, nou de sa, li p ap bon pou ou non. Wè sèl sa m di w, li p ap bon pou ou. Sa pete sa gen la? Anmède san pye moun nan. Eskize m wi, si w wè m chita bò kote w la. Non, sa pa pwoblèm non. Palan de sa, w anfòm bon travay. Wi, mwen anfòm wi, gras a Dye. E pou ou? Byen, byen. Ok. M ap sonje tou, m ap sonje m te wè w nou ba yon lè wi. Wi, m ap sonje m te wè vizaj sa. Ah, se nan ba m ap travay wi. Se pa ou menm sa m te wè sou MTV menm nan? Wi, se te mennaj. Oh, felisitasyon bèl. Mèsi. An palan de sa, kòman w ye menm? Kòman fanmi w ye? Ah, mwen la, ou konnen. Fanmi m anfòm wi, gras a Dye. Nan ba w ap travay la, ou alèz la, nan sa. Pa fè m alèz, men tande nou se travay. Ok, tout sa la nou travay, fòk nou travay pou fè ti lajan. Ou fòk chita. An pasan, fè ti jenou non, paske m pa pas la. Li lakay li, mwen menm m t ap sòti. M t ap rive pi ba la, epi pandan m ap pase, epi m kwaze avè l. M ta byen renmen gon ti zanmi tankou w. Defwa pale, pou m pale de ti strès ke m genyen. Paske nan moman la, m vrèman gen strès. Se vre? Ebyen, sa n ap fè chanje nimewo. Mwen mete l la pou mwen. Yes. Ki non pou m mete pou ou ankò? Non pa m se Rachel. Ok. M pa rete twòp non. M ap rele w epi n a fè rankont pou nou pale plis. Dakò. Se kontan wè w wi, yon lòt fwa. Dakò. Dakò. Oh, Zazou. Bonswa, Julie. Bonswa, Zazou. Bon. Ya, m anfòm. Depi sou ou, lè m wè m gentan anfòm. Se si ke w anfòm. Ya, m anfòm. M santi sa. Talè, m gen zen pou ou. E pa ti zen non, sa se gwo zen an. Oh, ban m zen. E pa ti zen non, ti zen, ti zen, jan w konnen an. Ou pa konnen, ou toujou tande granmoun yo di konsa, depi chat pa la, rat pran kay. Ya, e pwovèb granmoun, se konsa yo toujou di. On pitit ban m rakonte. Avan yè, mesye vle wè pou Regi a lakay la. Jennifer pa t la. Jennifer leve depi granmaten, sòti. E, li pati, m pa konnen sa l t ap fè. Ou konn demwazèl la, lè l sòti, li pa di m kote li ale. E mwen tou depi m sòti, m pa di l kote m ale. E Reggie vin lakay la, vin lakay la. Li mande m pou Jennifer. E mwen m gentan di l Jennifer pa la. Mwen la fè stipid. Oh, kòm Jennifer pa la, pou moun yo pa, pou si Jennifer vini la, pou li pa panse anyen ki mal, men lakay mwen. Li di, ah, men lakay mwen. Kounya, m gentan ap pale avè l, m gentan ba l bon ti pawòl pitit, bagay sa yo. M gentan karese gason an pitit. M gentan karese ti gason an pitit. Ah! Tout bagay sa yo? Tout bagay. Ok. Daprè ou menm, sa w fè a, yon bon bagay ou fè? Wè, depi yè, kè m kontan. Wi, ou t ap byen pase a mennaj sè w. Kè w pa ka pa kontan, yon nèg nwa ki gen bab w ap foufoule.